ETEB. École Théologie Enseignement du Bon Berger. Ouvri pòt li byen laj pou tout moun ki ta renmen etidye tewoloji. Men opòtinite pa w la a! Pa rate okazyon sa a! Si w vle devni yon bon tewolojyen pou Jezi e anrichi konesans ou ak Pawòl Bondye, Pa ezite rele m nan 809 966 65 13. WhatsApp et Instagram. Email jean.luxen@gmail.com. ETEB, École Théologie Enseignement du Bon Berger, du Bon Berger, du Bon Berger. Bondye beni nou, gras Bondye m nan kouvri nou. Se yon reyèl plezi ankò pou mwen, nou kapab jwenn chans ak privilèj pou nou kapab kontinye ede nou mye konprann leson dominikal yo. Ebyen, jodi a, nou pral prepare pou nou leson dominikal 26 me 2024. Donk, nou espere ke sa va sèvi w kòm yon sous de benediksyon pou kapab grandi, pou kapab avanse nan travay Senyè a. Avan menm ke nou fè tout bagay, nou pral priye pou nou kapab bay le Senyè premye plas. Senyè, mwen di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou fè, sa w kontinye fè pou nou. Mwen di w mèsi paske w pèmèt ke nou jwenn chans, nou jwenn privilèj pou nou kapab la ankò, pou nou prezante pèp ou a leson dominikal sa. Nou mande ke Sentespri w la kapab kouvri e beni chak moun ki va swiv leson sa, e konsa yo va grandi lakay ou, yo va fè de pwogrè, e konsa n a leve banyè levanjil la pi wo, pi wo, pou la glwa de Dye. Mwen priye w konsa, Senyè, o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Alelouya, glwa a Dye. Donk, se yon plezi ankò pou n ka retounen rejwenn nou. E nou kwè leson sa, se yon leson ki pa two two long, trè kout, vrèman kout, men ki chaje avèk gras, ki chaje avèk benediksyon. Donk, nou espere ke Sentespri kapab kouvri w depi nan tèt ou jis rive nan zòtèy pye w. Pou la glwa de Dye, ke gras e benediksyon Bondye antoure lavi nou. Ebyen, imedyatman pou nou kapab kòmanse avèk leson an, nou pral wè tit leson an. Kòm dabitid, nou gen tit leson an ki se Jijman ak restorasyon lòt nasyon yo. Ebyen, kounye a, ou pral repete apre mwen pou nou kapab pratike pou la glwa de Dye. Tit leson an se Jijman ak restorasyon lòt nasyon yo. Trè byen. Glwa a Dye. Mwen espere ke w ap pratike li e w ap aprann li trè trè byen pou la glwa de Dye. An nou wè lekti leson an, ki bò nou jwenn lekti leson an? Nou jwenn lekti leson an se nan Sofoni 3 vèsè 7 rive nan vèsè 10. Ebyen, kounye a w pral di m ki kote nou jwenn lekti leson an. Trè byen, bon travay, c'est super, good job, mwen espere ke w ap aprann li e w ap mete yo an aplikasyon pou la glwa de Dye. Ebyen, n ap kontinye avèk tèks dò nou. Nou jwenn tèks dò a se nan Sofoni 3 vèsè 9. Men sa l di: Lè sa a, n a chanje pawòl ki nan bouch lòt nasyon yo, Se mwen menm yo tout pral lapriyè. Yo pral mete tèt yo ansanm pou yo sèvi m. Konnya ou pral repete apre mwen pou kapab aprann tèks dò a pi byen. Nou jwenn tèks dò a se nan Sofoni 3 vèsè 9. Lè sa a, n a chanje pawòl ki nan bouch lòt nasyon yo. Se mwen menm yo tout pral lapriyè. Yo pral mete tèt yo ansanm pou yo sèvi m. Alelouya. Glwa a Dye. Mwen espere ke w ap pratike li e w ap mete li an aplikasyon pou la glwa de Dye. Leson an genyen sèlman 2 pwen. Waw! Glwa a Dye. Leson sa se yon wololoy. M santi lè leson yo ti jan kout konsa, l pi fasil pou moun yo kapte yo ke lè yo gen 4 pwen. Konprann? Donk, nou kwè sa, nou lanse mesaj la avèk frè nou yo k ap prepare liv leson dominikal la. Donk, bat pou nou, plis nou fè yo pi kout, e nou kwè se pi fasil, l ap pi fleksib pou moun yo kapab aprann li pou la glwa de Dye. An nou wè premye pwen leson an. Premye pwen leson an di, dimansyon jijman an. Kounye a, ou pral repete apre mwen, premye pwen leson. Dimansyon jijman an. Trè byen, bon travay. Bon travay, good job. Ann wè dezyèm pwen leson an. Dezyèm pwen leson an se plan restorasyon an. N ap kontinye avèk menm pratik la. Kounye a w pral di m kòman dezyèm pwen leson an li di. Trè byen, c'est super, bon travay, se plan restorasyon an. Ebyen, nou pral rantre nan entwodiksyon an, kòm ou konnen deja, nou pa fè devlopman leson an, jis nou fè entwodiksyon an avèk konklizyon epi kesyon yo oubyen devwa. An nou wè entwodiksyon leson an, kòman li kòmanse. Depi nan premye leson nou sou liv pwofèt yo, nou te di ke nan liv pwofetik yo gen de sistèm ki domine. Ok. Se jijman ak restorasyon Bondye. Lè pèp la vire do bay Bondye, Bondye jije yo, lè yo repanti de fot yo, li restore yo. Se sa menm nou wè la a. Nan pòsyon Bib sa a ke Sofoni ekri la a, Bondye toujou aji an konfòmite ak jistis li. Li detwi nasyon yo pou mechanste yo ak entwodwit yo, ak enkondwit yo, ok, padon, ak enkondwit yo. Jijman Bondye a gen yon aspè inivèsèl. Malgre jan jijman anonse terib, gen yon plan restorasyon ki la. Prensip lan se Bondye jije ou an fonksyon de sa ou fè, selon Apokalips 2 vèsè 20 rive nan vèsè 12, epi tou nou jwenn Apokalips 12, eskize mwen, Apokalips 12. Apokalips 2 vèsè 20, epi nou jwenn ankò Apokalips 12. Si yo refize repanti, konesans lan se chatiman, se chatiman. Ok? Nan chapit 21 rive nan vèsè 9. Donk, mwen espere ke nou kenbe sa yo, paske y ap itil nou trè byen. Pou la glwa de Dye, pou nou kapab avanse vè lavan. Alelouya. Nan leson nou jodi a, n ap wè nimewo 1, dimansyon jijman an, epi nimewo 2, plan restorasyon an. Donk, se sa yo nou pral wè nan leson an. Ok? An nou fè yon ti kal kòmantè e analiz nan entwodiksyon leson an. Nou wè li gen yon pwen santral ke yo touche la ki se, lè yo repanti de fot yo, li restore yo. Ok? Bondye gen yon sistèm lakay li. Bondye pa tankou yon wobo, tankou ki rete entak oubyen ki rete tankou yon i, e jan l di a, sa l ye a, depi l di se vivan, vivan, mouri, mouri. Donk, nou sonje nan tan lalwa, te gen yon prensip konsa, men Dye te wè l te vrèman twò difisil pou lòm, lòm nan pa t ap ka sipòte l. Enben, kòm Dye pa yon wobo, li deside chanje plan an, li chanje estrateji, enben, li vini avèk lagras. Kote yon moun komèt yon bagay ki mal, ebyen, ou jwenn yon chans pou w ka repanti, ou kapab mande Bondye padon. Donk, se sa k fè nou vle di w, ou menm ki santi ke w twò, tankou m konn tande moun ki di, a mwen m fè twòp bagay ki mal, m se yon vye pechè ki pa bon ditou, Bondye p ap resevwa m, Bondye p ap asèpte m. Non! M ka dakò ou ka fè anpil bagay ki mal, m ka dakò se vre ou ka fè bagay ki pa dans la volonté de Dieu, men pa bliye depi w vin jwenn Bondye a tout kè w, ou dakò pou rejte sa ki mal ke w te fè a, ebyen Bondye li menm li prè pou l vin jwenn ou, pou l padone w, pou l netwaye w e mete w pran yon lòt direksyon tou nèf. Donk, mwen espere ke si w te gen vye mik sa nan tèt ou, nan lespri w, kouri dèyè li, chase li, paske Dye toujou prè li menm pou l padone tout moun ki rekonèt tò yo, tout moun ki rekonèt ke yo fè yon bagay ki pa bon e devan Bondye e ki prè pou mande padon, ki prè pou Letènèl kapab restore yo. Donk, se sa k fè e genyen sa k rele la restauration de Dieu. Donk, gen kèk bagay nou ka fè k pa dans la volonté de Dieu. Lè nou pwoche bò kot Bondye avèk tout kè nou, avèk tout nou menm, tout enèji nou, vin mande l padon, ebyen, Dye li menm l ap toujou prè pou l kapab padone nou. Donk, mwen espere ke leson sa a nou aprann nan entwodiksyon an, nou kapte li paske l ap itil nou, paske se yon Dye konsa nou sèvi. Se yon Dye konsa nou ap ba l glwa, onè, lwanj ke li menm sèl li merite. Ok, an nou wè kounye a konklizyon leson an. Konklizyon an kòmanse konsa pou l di nou, menm jan pwofèt Sofonis sot montre nou kòman repantans lòt nasyon yo te bon pou yo, kòman Bondye te pran plezi nan sa, kòman li te itilize mizèrikòd li pou yo, pou l restore yo, se konsa tou, si w te santi w ale lwen Bondye, repanti de fot ou yo, Bondye nan amou l ouvri bra l pou l resevwa w. Vin jwenn Kris la, l ap delivre ou, l ap sove w. Donk, nou wè prèske similè avèk sa ke nou sot esplike a. Depi w vin jwenn Kris, l ap sove w, l ap netwaye w, l ap pwòpte w, l ap pirifye w, e konsa w a sezi wè vye moun ke w te ye yè a, ou pa ka kontinye men fè menm moun nan ankò, men pito w ap yon lòt moun, paske lagras, la glwa, la pwisans de Dye va netwaye w, va pirifye w, va sezi w, pou kapab grandi pou la glwa de Dye. Ebyen, se nan menm òd dide sa nou pral wè devwa yo ki se kesyon yo. Ann wè kòman sa ye pou la glwa de Dye. Nou genyen premye kesyon nou ki di nou ki de sitiyasyon ki domine nan liv pwofèt yo? Ki de sitiyasyon ki domine nan liv pwofèt yo? Repons lan se, depi nan premye leson nou sou liv pwofèt yo, nou te di ke nan liv pwofetik yo gen de sistèm ki domine. Se jijman ak restorasyon Bondye. Mwen menm mwen ba li yon ti jan long, men si ou ap reponn li trè kout, ou ka di, se jijman ak restorasyon Bondye. Trè kout, epi dya. An nou wè dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an di, poukisa Bondye te jije lòt nasyon yo an prezans Jida? Kesyon sa mwen kite l dan lè pou nou, n ap chèch fè rechèch sou li, n a ban m, n a ekri anba videyo a pou n ban m repons lan pou la glwa de Dye. M ap pwofite salye e beni chak moun ki ekri kesyon yo, ok, ki bay repons yo anba leson dominikal la. N ap di w ke Bondye beni w pou sa. Ok. Twazyèm kesyon. Gen twa pawòl Bondye jwe pou pèp sou latè, kilès yo ye? An nou wè repons lan. Li di nou, Bondye jwe an menm tan wòl akizatè, temwen ak jij. Ok. Se twa wòl sa yo. Akizatè, temwen ak jij. Alò, gen la li pi long wi, men nou menm nou kanpe la jis pou nou fè l trè kout. An nou wè katriyèm kesyon, vrè ou fo? Nan mizèrikòd Bondye bay kèk pwomès ak benediksyon pèp yo va jwi. Repons lan se vrè. Ok, repons lan se vrè. An nou gade senkyèm kesyon. Senkyèm kesyon an se ki peyi, ok, ki peyi ki reprezante nasyon yo? Ki peyi ki reprezante nasyon yo? Ann gade pou n wè. Li di, nasyon sa yo ki repanti reprezante pa Etyopi. Ok? Sa vle di peyi a se Etyopi oubyen Letyopi. Ann wè sizyèm kesyon. Li di, ki nasyonalite Simon, nonm Sirèn nan, te genyen? Nasyonalite l se Afriken, dapre leson an. Ok. Sizyèm e dènye kesyon. Pandan milenyòm nan, ki bò tout nasyon yo ap pote ofrann bay Bondye? Repons lan se lavil Jerizalèm. Ebyen, nou kwè se la nou ap kanpe nan leson an. Mwen espere ke leson sa a pral edifye kè w, nanm ou, lespri ou. Donk, n ap di w rete kache lakay Senyè a, paske se sèlman bò lakay li nou kapab jwenn tout sa nou bezwen. Pa bliye nou ofri yon kou tewoloji. Donk, w ap wè nou voye li sou kanal la. Donk, men klas yo p ap konplè. Klas yo p ap konplè, sa nou voye sou YouTube la. Pou jwenn kou sa konplè, ou kapab ekri m nan 809 966 65 13, epi m ap ba ou tout enfòmasyon pou la glwa de Dye. Ebyen, m ap di nou, an nou rete solid lakay Senyè a. Kenbe la pa lage. Pa bliye ede n fè travay la, pataje leson dominikal la avèk fanmi w, zanmi w, ak klas leson dominikal ke ou genyen lyen. Ebyen, konsa pou nou kapab fè travay sa rive ale pi lwen, pou nou wè nou genyen minimòm 1000 moun ki ap swiv leson dominikal la chak semèn. Donk, mwen kontan pou m te rejwenn nou. Nou di tchaw, tchaw, soyez richement bénis au nom de Jésus de Nazareth. ETB. École Théologie, Enseignement du Bon Berger. Ouvri pòt li byen laj pou tout moun ki ta renmen etidye tewoloji. Men opòtinite pa w la a! Pa rate okazyon sa a. Si w vle devni yon bon tewolojyen pou Jezi e anrichi konesans ou ak Pawòl Bondye, Pa ezite rele m nan 809 966 65 13. WhatsApp et Instagram. Email jean.luxen@gmail.com. ETB, École Théologie, Enseignement du Bon Berger, du Bon Berger, du Bon Berger. Ministè Apostolik Transfòme Moun pou Jezi ouvri pòt li byen laj nan tout kwen mond lan, nan fòmasyon pou predikatè ak lidè nou yo, konstwi nouvèl legliz ak repare fwaye yo. Fwaye yo. Si w ta renmen manm ministè sa a, ou kapab rele m nan 809 966 65 13. Que le Seigneur bénisse, soyez richement bénis au nom de Jésus.